Bèl ti pitit, kòman ou ye? Yon gwo koze m vle rakonte w. Sa fè lontan ke m ap chèche w. E jodi a m vle afwonte w. Sou anndan kè m kisa m santi. Cheri m renmen w se pa manti. M pa vle w tande sa moun ap di. M vle mennen w lwen sa m garanti w. M anvi pran w mennen w, m anvi pran w mennen w, m anvi pran w mennen w, baby kite m mennen w. M anvi pran w mennen w, m anvi pran w mennen w, m anvi pran w mennen w, tanpri kite m mennen w. M anvi pran w mennen w, m anvi pran w mennen w, m anvi pran w mennen w, baby kite m mennen w. M anvi pran w mennen w, m anvi pran w mennen w, m anvi pran w mennen w, cheri kite m mennen w. Baby, m anvi pran w pou m ale byen lwen. Hello hello mes amours se avèk nou Richard e jodi a la timoun nou konnen nou nan moman 14 fevriye alò brè e m pral mennen nou ansanm avèk mwen al achte kèk ti bagay men se pa grand choz pandan m di nou pral achte kèk ti bagay la se pa grand choz e sè ke Humm Naël se pa yon moun ki renmen chokola. Mwen eseye plizyè fwa, Naël pa renmen chokola, li pa vrèman renmen krèm, bon. Se premye fiy mwen wè konsa. E se yon fiy ki rar, rar, rar. E bon fi, li pa renmen jan de bagay sa yo menm. Men chak 14 fevriye, E mwen toujou ofri li kèk ti bagay men bon ou konnen nou pa gen vi piblik la lontan. Menm lè dèfwa tou 14 fevriye a konn pase m konn pa ofri li anyen e li pa konn lwen avèk sa. Men jodi a m deside chanje bagay yo. M deside chanje bagay yo, sa ke m pral fè e m pral ba li yon kat. Yon kat kote ke m pral di bèl ti pawòl nan kat la, epi m pral fè yon bèl ti dekorasyon pou li. Bèl ti dekorasyon, m poko konnen kòman m pral fè pou m voye l yon kote, epi pou m sipriz li avèk ti dekorasyon an. So, e pou m pa fè entwo a twò long, m panse ke n ap wè kisa k pral gen nan videyo a, e m pral mennen nou achte ansanm avèk mwen, epi n ap wè aprè. Baww! Bueno, ta sanble ke m rive guys. Sa ka rive m pa achte chokola, m ka achte yon bagay ki sanble avèk chokola, tankou yon. M panse sa, sa te ka pase. Sa, m pa konnen sa li ye. Men sanble m ap achte yonn nan bagay sa yo paske depi nan desen an m wè l sanble yon bagay ki bon. So, m pral kite nou la e m pral chwazi. M ap achte yon rezen. La se lin vejetal sèlman, m ap achte pòm. Pral fè yon ti bagay, yon ti bagay womantik. Ti bagay jènjan. Èske n konprann? Èske n konprann timoun? Lè n gen chans pou nou fè kè moun ki nan vi nou an kontan, se pwofite paske n pa janm konnen. Lavi kout. Ya. Fi a sot rele m la l fache paske l pa konnen ki bò m fè. E li wè m soti m pa janm rantre. Li rele m, li fache la sou mwen la, m ap fè prese la pou m ale. Guys, m fon pakèt wout ke m pa t mennen nou wi. M te kite bagay, m te kite E la, m t al achte yon lòt bagay ki pa t gen andedan la. So, sa la ap yon sipriz pou nou, paske fòk m sipriz nou tou. M pa ka montre nou tout bagay. So, e kounye a la m nan liy m pral peye. Guys, kounye a la, jan nou wè a, m nan lari. M gon valiz nan men m. M pral sere tout sa m achte yo. Lè m antre, m ap bat pou m rantre pou l pa gen kontwòl mwen. M pral pran machin pou m ale lakay mwen. Apre sa, n ap wè kisa ki pral fèt. Ok? Guys, finalman, se kounye a m resi jwenn chans voye Naël pou mwen. Papa. S'il vous plaît. Yo pa vle m veye yo non. E ak sa, m pral fè sipriz la pou Naël, guys. E se yon bagay m pral fè pou la premyè fwa. E nan okazyon sa yo, m toujou fè ti jès wi, men konnen. Jan m te di nou an, Naël pa renmen chokola, so m eseye chanje bagay yo, m pral eseye fè yon lòt bagay pandan l soti a. E gon bagay ki manke. M'en moun yo pap ka tande w, paske w ap pale kreyòl. Sa se la carta que yo compré. E, bueno, m pa konnen si m ap gentan, si m ap gentan ekri anyen ladan, si m pa gentan ekri ladan, m a ekri, m a ekri, m a ekri ladan lòt jou, si m pa gentan ekri sa m ap ekri jodi a. E, sof ke, kat la di, porque tú eres la inspiradora de mi sueño y la dueña de mi corazón, te amo. So, m panse li gentan eksprime yon pakèt bagay pou mwen la, nan sa m ta pral ekri yo. E an atandan, e fon ti rete ansanm avè m, m pral ranje pou m montre nou, aprè m ap montre nou sa m fè. Nòmalman, m pa jwenn egzakteman petal ke m te bezwen an. Ok. Se pou sa fè m te oblije m ale plizyè kote. Men m pa jwenn li, m panse sa ka fè. Sa ka fè sa m bezwen an tou. Kisa yo ye? Sa yo rele petal. Petal. Nunca vi visto hablar de esta. Men guys, se prese m ap prese wi paske li tèlman fache ansanm avè m li pa t konnen sa m t al fè. Pou li menm li panse se yon lòt bagay serye, se yon lòt bagay m t al regle, li pa konnen se bagay m t al regle pou li an. Li tèlman fache menm mwen menm m pa ka manyen l depi m vini la. Bon. Naël vini lontan. Se mwen ak Prince k ap fè k ap fè meteo a. Se mwen avè l k ap òganize sipriz la la. So, Naël ap fè anpil move san deyò a la. Ban m montre nou kòman kòman sipriz la ye. Mwen lè m etèn limyè a kòman l ap ye. Oh. Está muy oscuro. Oh, se ve excelente. E kabann nan pa ka parèt Prince. E al pote kle a ba li kounye a pou mwen. Pati m te pati, se kèk lòt aktivite m t al regle. E Chak, depi m fon ti touche l, so, li voye pye. Epi m karese l la, m karese l la, m te gen yon kòb pou m te pote bay yon zanmi m. Epi m fè l al pote l pou mwen, malgre l pa t vle non, paske li pa t vle, men m karese l la, m te gentan rantre ak, ranje ak zanmi m lan, m di depi m wè l, depi l ale lòt bò a, kenbe l pou mwen n ap ale. Men malgre sa, genlè l pa vle rete, paske m wè l vini rapid, m gentan fin fè bagay yo byen menm. So, n a di m èske nou wè l byen, ou di mwens m pa konnen, paske m pa abitye fè bagay yo. So, jan m te di nou an guys, e Naël pa renmen chokola, men m t achte, m t achte sa akonpanye li, e m te montre nou sa m t ap achte l. Sa m wè bagay sa tèlman lou, m pa konnen se yon bout fè ki andedan l. So, m pa konnen sa k fè l lou, li tèlman lou. E m panse ke e kanmenm, jis se jès la ki konte guys. Ok, nou wè kòman m sye? Paske m santi m vrèman sou tansyon. E jès la vrèman enpòtan. Se pa kantite a, men se jès la, se sa w fè a. Si nou ka wè la gon lòt dekoupe, kote n ap gade andan la se chanm Prince. E nou mete l tou pre nou an paske nou konnen se yon timoun piti l ye. E so, m espere ke li renmen li e m panse ke l ap renmen l. Paske m poko janm eseye ba li yon bagay, kèlkeswa sa l ye a pou l pa renmen l. E m panse ke malgre l fache ansanm avè m, li pral kontan, li pral kontan anpil. Li pral kontan paske li pa t atann ansanm avèk sa. Paske lè m vini, m te jwenn li kouche. Men chans mwen jan l te kouche a, l pa t ka wè m. M tou sere valiz la. M foure valiz la tou piti yon kote. Epi m mete seri de lòt rad sal sou li. So, li pa t gen kontwòl sa m t ap fè a ditou, ditou, ditou. So, wè li menm di m konsa kòm 14 fevriye pral rive, m konnen ke m p ap gen tan. E m te gentan al fè lòt piwòt mwen. So, ou konnen, jodi a se dimanch 13. E, alò m pran yon jou avan paske demen si Dye vle m p ap gen tan vrèman. M pral travay e lè m sot travay, m pral retounen al travay ankò. M p ap gen tan pou m gentan fè tout bagay sa yo. So, m pran yon jou avan paske m panse nenpòt jou ou fete l la, e dayè se jès la se li ki konte, nenpòt jou m te fè l la, m panse ke l t ap toujou apresye li. So, rete ansanm avèk mwen pou nou tann, pou nou wè reyaksyon Naël. Guys, m pap ka pran premye reyaksyon an paske anndan fè nwa. So. Sa w vle sa? Se sa k fè ou te fèmen m deyò. Limen limyè a, Prince. Guys, kontan. Yo, peze bouda m wi. E sa k fè w fè Prince fèmen m deyò a? Bon, an sipriz ret an sipriz, cheri. Se pou sa m t ale m te fè. An sipriz ret an sipriz, ou pa ka fè an sipriz nenpòt jan, guys, hein? M fèmen l li yo l nève. Ou konn fè kè. Hein? E teke l ap teke wi anndan kè l. Men. Ou renmen? Mete 13 fevriye. Si w te wè kòman Prince fache. E wè lè l soti deyò a l al pote kle a ba ou l pa wè w la. Si w te wè, si w te wè kòman Prince nève. Prince si l te gon machin li t ap swiv ou wi pou l te wè ki bò w fè. So. E pou tout tande. Konnen. A si te kache? Non, m te nan plas la. Demen si Dye vle. Ou konnen m pral travay. Kite l konsa, mete ale kite l konsa. M kite l. M kite l konsa? Nou tande guys. M ap dòmi la. W ap dòmi sou kabann Prince la? Wi. Epi mwen. sou gran kabann la epi m ap. Epi mwen So, demen si Dye vle, konnen m p ap gen tan pou m fè anyen paske m pral travay e lè m vini ankò pou m tounen al travay ankò. Sa k fè m te pwofite. M fè sa jodi a, so, menm lè l piti, m konnen ke nenpòt sa m ba ou, ou t ap aksepte l. E malerezman, apèn m ta pral ekri sa m ta pral ekri pou ou a, ou gentan parèt, m mete kat la la konsa, e m panse nenpòt lè m ap gentan ekri l. Men m kwè ke l gon ti mo ki vrèman enteresan. E sa k fè, wè m achte kat ki pi chè, kat ki pi chè andedan bagay la. Se serye wi. Ou tèlman te gas. Dayè ou konnen m pa renmen achte sa k bay lòd. Ou tèlman te gaspiye kòb. Gaspiye kòb, yo di. Se pa Gaspiye kòb. Ah wi, gaspiye kòb. So, se premye fwa m fè yon bèl ti jès konsa, so, menm mwen menm, m renmen l. E li rete sèlman, kounye a fòk nou debouse chanpay la. Yeah. Chanpay la se pou nou, Pilo. Sa, sa, sa se pou mwen. Si m koute Prince m pa manje pòm, li gentan fin manje, li gentan fin manje pòm nan wi. Enben, ou mèt pran pòm ou vle a wi. Pran pòm nan non. Li gentan manje rezen an avan m. E kounye a la. So, hein? M ap limen yo demen si Dye vle. Antouka. Guys, mèt sipriz la tèlman renmen l, li mande pou chanm lan rete jan l ye a, pou l dòmi ladan l. L ap etenn balèn nan e l ap limen yo demen si Dye vle. Demen si Dye vle sa k ap gen? 14? Ah, demen si Dye vle. Non, poko 14 avril, m bliye. Non, non. Prince. Kite yo, Prince, soti la. Atansyon pa brile pase yo cho. E guys, nou pral pete, nou pral pete chanpay la. E sa m ka di nou, chak fwa lavi ban nou chans pou nou selebre yon ti moman ansanm avèk moun ki nan vi nou an, e m panse ki pi chè nan lavi nou. E paske lè w ap viv avèk yon moun, m panse ke se paske l chè pou ou ki fè w chwazi mete l nan vi w. Sinon, ou pa t ap mete l nan vi w. So, yon zwit ti bagay kapab fè kè l kontan. Li pa bezwen gwo. E se vre ke nou pa gen, nou pa gen tan e mwayen yo pa pèmèt tou pou nou fè l chak jou. Men, li te mèt se nan yon okazyon, pwofite fè l. Paske lavi kout, jan m te di nou avan, lavi kout. E ou pa, ou wè jodi, ou pa konnen demen. E, antouka, mwen menm m t ap renmen fè plis. Epi m te ekri sou tablèt mwen an tou wi. M t ap renmen fè plis, men malerezman, se sa ke m ka fè, se la menm m ka rive. E se la m rive. E m panse ke m ap toujou kontinye fè sa. Malgre m toujou ofri li kèk ti bagay, dèfwa se yon sirèt m konn ba li lè 14 fevriye, dèfwa m konn pa ba li anyen menm tou. Men, jan m te di nou, li pa, se pa yon moun ki vrèman enterese a chokola, ni bagay sa yo. Men kanmenm, jès la, menm si l pa enterese, yon jès konte kanmenm, paske se moman sa yo, se moman ki vrèman espesyal. Wè. Sa vle di, wè guys, li reranje l wi. Li fè yon lòt bagay wi. Fè lapè. Dèfwa se pa tout ki monte. Se pa tout ki monte. Non, mwen gentan fon, mwen fon de konsa. Ah. M pa t konn si te fè vre. Mwen menm tou. Hey, e bon ti fezè pa nan miwa kwa fezè la ale wi. M sezi. Konsa? Mèsi. Joyeux Saint-Valentin, chérie. Mèsi. Menm si m di w li avan. Jan n ka wè a guys. Se la m ap mete fen nan videyo a. Ay guys, m kontan. Paske lè m vini yo fè m rete deyò a. M te deja fache depi maten. Men, lè m antre m vrèman kontan. M bliye si m te fache. Yon Sen Valanten ret yon Sen Valanten guys so jan m di nou an m pa fè l paske m te bezwen fè moun wè ke m fè l m jis fè l paske kè m di m fè l paske nenpòt sa m fè si m pa gen yon pouse de kè m m p ap fè l so Jan m di nou an, avan vi nou te piblik, m te toujou konn bay madanm mwen ti kado e jiskaprezan, li gen plizyè ti kado ke m ba li nan moman sa yo. Paske chak okazyon m toujou, gen moman tou m konn pa genyen kòb. Gen moman, moman yo konn ap rive e okazyon yo konn rive, se moman m pa gen yon goud. So, chans ke m genyen, m pa gen yon fanm ki egzijan. Li pa pral voye m fè egzijans pou anyen. Li te mèt se te anivèsè l, m pa t gen yon goud pou m te ba li anyen. Paske menm anivèsè l konn rive pafwa, m konn pa gen anyen pou m ba li. So, e sa k fè, chak moman ke m jwenn chans pou m fè yon bagay, pou m ka fè kè l kontan, m sipoze fè l. E ou menm ki pral wè videyo sa tou, pa tann se lè w gen gwo bagay. Pa tann se lè ou ka ofri madanm ou yon machin, se lè ou ka ofri l yon kay pou fè yon bagay. Ou wè yon senp ti bagay konsa. Konbyen l koute? Li pa koute anpil pase sa. Men m santi ke selon, m ka imajine sa, ke se yon pi bèl jounen l pral pase jan ke. Se m te mare l. Jan ke m wè l souri. Alò, mwen menm tou. Atestan ke l souri, sa fè m souri tou. Alò guys, video sa fèt le 13 fevriye. Bon, m pa konnen konbyen fevriye n ap jwenn li, paske sa ka rive tou m poko pibliye l. Men konsa tou m ka pibliye l demen si Dye vle ou dimanch, m pa konnen. Men nou mèt rete suspense, nou pral jwenn plis video. Se te yon plezi pou m te ansanm avèk nou. Pou m te montre nou, pou m te montre nou yon ti aktivite m t ap fè pou madanm mwen ki vrèman easy, men ki fè kè l vrèman kontan. Bizou chérie. Ou vle lòt ankò? So, m pa konnen si w ap di moun yon bagay, m ale. M te kontan, m pa ka di m kontan wè nou. M swete nou kontan wè m, menm jan mwen menm m pa kontan wè nou paske, ah, ki jan m te ka di? M ta swete nou pataje videyo yo pou plis moun wè yo. Lè sa n ap kontan wè nou. Plis nou pataje, se plis nou montre ke nou te kontan wè Richard Noël. Ok. Yon lòt fwa. Ah.